Bonswa, n ap di bonjou osi avèk tout Ayisyen ki ap viv patou nan mond lan. Non mwen se Wendy Polyte. Jodi a m te pran ti tan tou piti pou m te fè yon ti pale avèk jèn Ayisyen ki ap viv an Ayiti e osi ki ap viv nan peyi etranje. Jodi a mwen te fè yon ti pale sou kisa? M te fè yon ti pale sou 4 gwo desizyon ke mwen te pran nan vi mwen lè m te vin isit, ki ede m rive kote mwen ye jodi a. Premye desizyon an se kisa l te ye? Lè m te vin isit, mwen te deside ale nan kolèj. M al nan kolèj, m fè prèske 6 an nan kolèj, kote ke mwen t ap aprann syans ekonomik. Mwen te rive pran degre nan UCF ki nan Florida, ki se University of Central Florida. Alright. Apre sa, pandan ke m te nan inivèsite a, avan m te gradye, mwen te rive antre nan militè ameriken an, kote ke mwa sa a pral fè m 5 an ladan l. Apre sa, pandan mwen nan militè lan, pandan ke m te gen 3 an nan militè a, mwen marye. Apre sa, kèlke mwa pase, siman 4 mwa pase la, mwen kòmanse ekri yon liv, ki se yon liv kote ke mwen ap eseye mete tout konesans ke mwen genyen, tout istwa ke mwen pase Ayiti, istwa m pase nan kolèj, lè m te Florida, tout sa ki te pase nan Florida yo, mwen met tout bagay sa yo nan liv la. Yon fason ke pou m ka pataje eksperyans mwen avèk tout Ayisyen ki ap viv Ayiti, e tout Ayisyen ki ap viv isit ki ka gen yon pwoblèm ke li ta renmen rezoud, kote ke li menm li gen desizyon ke li bezwen pran, men li gen pwoblèm pou l pran desizyon sa yo. Ti konsèy ke mwen te ka bay yon jèn parèy mwen ki ap evolye nan Amerika, oswa deyò peyi a, oswa nan Ayiti, ke nan difikilte. Premye bagay la, se ke fòk ou ka pran desizyon pou chanje anviwònman kote ou ye a. Ok, jan m te fè l la, mwen te Florida, kote ke mwen te nan kolèj, nan inivèsite. Apre sa, mwen di, a, monchè, m fin gradye, fòk mwen leve pye m, fòk m retire kò m kote m ye a. Mwen antre nan ame, militè ameriken an, kote ke mwen jwenn anpil opòtinite pou m aprann anpil bagay, epi pou m rankontre anpil moun, anpil gwo moun, kote ke mwen jwenn anpil leson nan leadership. Mwen jwenn anpil bagay ki fè m vini sa m ye jodi an. Si se pa t pou militè a, jodi a m pa t ap ka kanpe devan yon kamera, oswa m pa t ap ka kanpe devan yon foul moun pou m ap pale avèk yon moun, oswa pou m ap di yon moun fè tèl bagay, tèl bagay. Ke yo pouse mwen, nan sans sa yo pouse m, yo ban m anpil fòs, yo ban m anpil kouraj, anpil konesans ki fè mwen menm jodi a m ka rive ap pale avè w, ki fè jodi a m ka rive ap ekri yon liv pou m ede jèn Ayisyen ki k ap viv patou nan mond lan. Kit se Ayiti, kit se Etazini, Kanada oswa Lafrans. Se desizyon sa a mwen te vle patisipe avè w, ou pataje avè w, ki se mwen te al nan kolèj premyèman lè m te vin isit, apre sa mwen rantre nan militè la ki se yon bon travay, yon bon djòb pou mwen menm. Apre sa mwen marye, apre sa pandan ke mwen marye la, mwen ap travay sou yon liv pandan 2, pandan 4 ou 3 mwa, oswa 5 mwa. So, se yon, sa yo se desizyon ke mwen te pran nan vi mwen, yo pa fasil, anpil jèn pa chwazi wout sa a. Men, m dakò paske se pa tout jèn ki ka fè menm bagay avè m nan, men gen jèn nan li ka vle se yon atis li vle vini, se yon sipèsta li vle vini, nenpòt sa l vle vini an. Se ke nenpòt sa w vle nan vi a, ou kapab fè li. Men tou senpleman, fòk ou ka pran desizyon, fòk ou ka konnen ke vi a li menm li kout anpil, ou pa viv pou etènite, si w gon ti desizyon w ap pran, se pran li. Mwen espere ke sa mache pou ou jan ou vle l la. Men, sa ki enpòtan an, se ke ou pran yon desizyon. Yon desizyon ka bon pou ou, pou fanmi w, epi pou avni w osi. Se ti mesaj la m te gen pou ou jodi an. Ou menm, si ou te pran kèlke desizyon nan vi w, ki ede w chanje vi w, ki ede w rive yon kote, m t ap di w, si w te ka pataje l avèk nou, pataje l avèk jèn Ayisyen ki ap viv patou nan mond lan, pou nou ka aprann de eksperyans ou. Se nan fason sa mwen te pataje eksperyans mwen, pou m di w ke kote mwen soti nan vi m, se yon nèg ki soti Ayiti, ki te pòv, ki pa t gen anyen, ki pase Florida, nan Orlando, ki fè 8 an nan Orlando, Florida, epi tou ki al nan kolèj, sot nan kolèj, men antre nan militè ameriken an, nan militè ameriken an, marye, jodi ap travay sou yon liv, epi tou kote mwen ap panse, nan pa sèlman m ap panse pou tèt mwen, men m ap panse pou jèn ayisyen k ap viv patou nan mond lan, epi tou m ap panse pou jèn ayisyen ki ap viv Ayiti yo. Tankou, m ap di ke desizyon sa yo fè m vini moun mwen ye jodi an. Si mwen pa t pran desizyon sa yo, m te ka tankou nenpòt lòt moun, ki just ap travay epi ki pa panse de seri de pwoblèm ke pèp nou an, ke se pèp ayisyen ap pase jodi a. Nan sans sa, mwen di nou mèsi anpil si w te pran ti tan pou koute mesaj la. Mwen ta swete w menm jan m te di la talè a, pataje eksperyans ou avèk nou pou di nou kòman ke ou fè bagay yo nan vi w, kòman ke w ap rive, kòman ke w soti kote w soti an, kote ki bò w prale, e kisa w fè pou rive la. Nan sans sa, yon lòt jèn ayisyen ka aprann de eksperyans mwen avèk eksperyans pa w. Se sa m te vle di nou jodi an, mèsi anpil. Yon lòt fwa ankò, non mwen se Juan Hyppolite, pase bon aprèmidi, n ap a yon lòt lè.